batay, mèdam matmoazèl zè mèsyè, nan bas gangyo, nan solino, badelma, ansèm avèk taba, rapote pasivite soldat Kenya ki refize pote kole nan lit kont gangyo. SP AMH 17 fè remake genyon ge problem komunikasyon ant polisye A.I.C. yo ansèm avèk fòs etranjè yo. Si, sel, si soldat Kenya yo pa ka sipote la polis nasyonal, yo pa geplas yo sou teritwa. Eske otorite yo ap kontinue utilize la jan renseyman pou yo fe afe pa yo? Eske se kapab yo pa kapab utilize informasyon ki yo jwen a patir de renseyman pou yo kapab agi? Ou bien se tout simplement yo la men yo pa konti ki sa ap fe? Se ote de que kesyon kon de ka pose sou kompontman dirijan yo, Mais vous gagnez pression à chaque fois à poser question Et en pile de ça n'a toujours pas qu'à venir. Et, et n a des on toujours gagne même mon qui était là et puis qui a fait photo, a fait vidéo. Ça, que le problème que pas véritablement abordé. Malheureusement, c'est ça la réalité. Mais nous-mêmes, qui gagnez mon économie, nous sommes obligés de continuer à faire le travail malgré tout, continuer à poser des questions, de continuer à chercher information informations. Et l'autre jour, les informations sont partager de avec les amis. Je dis à la... Le constat, c'est que, on qui n'a l'état pas vraiment à la hauteur de Tachio. Et moi-même, que ce, que ce soit CPTA, que ce soit la primature Foucault, et nous avons l'impression que y a une pas de solution avec le problème qui a posé là au niveau, en matière de d'insécurité, de, de qui a posé là. Et envie de dire, est-ce que c'est Blanc qui empêche ou est-ce que c'est eux même qui pas capable? Mais comme c'est un pilote pil, là c'est haïtien même si n'êtes pas capable a toujours être dans le poste yo. donc et, nous presque pas gagné alternative, puisque le, nous avons gardé tout, nous parlons de monde qui a émergé comme leader qui venir porter ou l'autre et changer perspective là par rapport à ça. Donc y a tellement de problèmes qui ont posé, moi même, je vais me est-ce que c'est moi qui chercher l'autre monde ou bien c'est l'autre monde qui a venir de par eux même? Parce que moi-même, je pas la pas force de venir diriger. pas la force de femmes me diriger. Or, ça n'a là, pas, de solution. Et, pas de solution. Et il n'y a pas de solution, ou bien il n'y a pas de solution. Pas parce que seulement vous ne voulez. Il n'y a pas, mm -hmm. pas de moyens. Hein? Et vous n'y pas ce qu'il y a. Mais ce qui est doux, c'est que dans pile le privilège, il y a un Il y a même des budget 2024-2025, il Budje la presidens augmente par rapport a la niderya. Budje la primatou augmente preske nan menm nivou a. Par rapport a la niderya. Nou gen plis presidens, gen plis minis. Gen yon budje minister santé publik ki augmente an pil. Mwen mwen di mpou ki sa. Pase pa menm gen, pa gen preske an sistem santé ki kapi an realite. Men lèm gade nan budje a, mwen ket pi fol ajan al peye personel. Woun sa sa vlezi? Ça veut dire qu'il y a un souci pour payer les gens qui travaillent dans le ministère. Mais pas un souci pour investir dans des initiatives que le ministère prend qui peuvent avoir un impact sur la société, sur le pays. Ça veut dire que les gens qui sont dans le ministère ont il touché. Ils ont assuré qu'ils touché. Mais pas un souci pour dire que bon, tel programme qui va exécuter dans le budget, mais tel projet qui va alimenter, qui va avoir un impact en réalité. Ça veut dire que le budget a son budget pour payer les employés. se pa an budget ki pou investi de les iniciativ, de les programme ki kapab wè impak sou peyi ya ou be sou sosyete ya en, en, en general. Ki, ki fè ke budget an kon, lò gadil, ou dit eto ke jenè gè ap dirije peyi ya, se pou yo mèm ak ti goup militant yo, ki yo mèten an pil boat, porske minister sante publik, jodi ala, ditre malè ou wè sen ap dirije, son minister ki pou Il y a payé employé, il y a payé personnel. Et un plus ce n'est pas des médecins qui sont formés, un là de c'est des, des militants. Donc, c'est là le budget. Je vais regarder le budget de la République <laughs> par rapport au budget ministère de la Santé. Pas de l'argent pratiquement. Même si c'est milliard de gouttes, mais pas de l'argent. Pas un gros montant. qui Et comme si, je dis à la nettoyer pour le port au prince, Et pas très important. Mam gwa don se yon ot minister ki ta supose, bon mwen minister finance li men, mam mwen dem ki sa minister finance ap fe konsa pou ke budget l men ote, men lem gwa don anko se pou peye employe, se pou peye personel, pi fwo la jan yo. Donc, lem mwen nou ap tende a pale de budget e de fonksyonman, budget d'investissement, mwen parti pou fonksyonman, parti pou investissement, pou reske pake parti pou investissement, se parti pou fonksyonman. Fonksyonman ki sa liye, an gro nou kap ap dil se pou peye moun kap travay nan minister. peye yo bel lajan, bay yo bel kontra, bay yo bel emplwa, men pa vreman ge gen kèn inisiativ real kap, kon ki val gen impak sou peyi ya. E nap fè sa depi kèk tan. E sa tout se, li fè pati de sistem nan. Le nan ti sistem, an tout sa nan sistem nan. Don kon budget ki la, ki plus ap peye emplwa, ki plus ap peye de moun kap foksyone nan l'Etat, ou liye ke li alimante de program, de proje, ki pou kon impak sou sosyete. A jò di ala, Qui côtoie pour le gouvernement intéressé à la santé, c'est dans le budget. Mais qu'on a la loi, regardez qui sa le ministère de la Santé a fait en réalité. Souterrain, on pawel Parce que souterrain, c'est plus des ONG qui agi. Et Dieu seul le sait, <laughs> se si pas des ONG, y yo grand pile négla qui fait accident sur moto. Les gens ne savent pas qu'ils ont besoin Si les gens que c'est le ministère de la Santé publique qui crée, comme si c'était un système santé ici, qui pourrait être soin, les gens ne savent pas qu'ils ont déjà suite à un accident. Il y a un problème qui déjà suite à un malaise que vous faites la nuit. C'est ça, je dis à la système santé. À qui côté, véritablement, si ce n'est pas un hôpital privé ou ben si ce n'est pas un, un établissement privé qui a fait soin, qui côté, dans le public, on est capable d'espérer qu'il y une urgence. L'hôpital de l'État, nous tous connaissons, il ne va pas fonctionner. Et puis, mais auteur, budget, ministère de santé. Pour faire qui ça Bon, puis le monde idée pas yo. yo ete kwa ke goun moun nan CPT ya, ki li menm prensa an chanj, ou mdil prensa an chanj, li asurel ke budget a augmenter pou li menm, e asurel ke moun ke l mette ya, ap fe travay ke l vle fe ya. Se sa, ba elay. Donk, moun ki la ou fouko, ba konensi ap ka rezout problem nan, menm gampil dout, e yamde di sa, ma mande me eske nan 2-3 mwa ap toujou gen kare koni la, eske nan 2-3 mwa ap toujou gen CPT la, oske mwen kote n brale ya la, vont en côté même mons qui te nomme monsario parce que autorité qui nomme a c'est les mêmes qui a prévolqué donc côté il privé là même mons qui te nomme monsario gêné à c'est même mons qui cherche aux autres gens les révoquer Ariel y a pas de gens que c'est et n'a utilisé gang mis le de dans le pays, parce que c'est pas de cause à le donc après il faut en haïti y non le son qu'une pas qu'une pas rappeler nous gens qui a dirigé c'est que gens en train de pouvoir par gang dire que ça n'a pas sorti là il y a le train de pouvoir c'est vrai Jouvenel te, te dezignye a riel, ou mwen te goun bout papye nan men, menm se si li pot kon installe. Men se pa konsa riel ki te pou vwa. Menm men gen pil, menm e pa enkyet soud ke mgen yon nou. Menm mwen garikoni avek se pete ya, mwen si moun se ou si pa chanje fuzi ou depol. Si yo pa anton nou tout moun vwe pou yadre, se le vre problem. Si ap ton ke se Ameriken, kap diyo men sa pou yo fey, Si mm. ap ton ke senasyon zuni kap moun desisyon ap lasyon, mm. embe yo plus kapase mem javek a riel ki yo rete la pou yo fey eleksyon. E maki sou konon profep kreol ki di si yo pa feti mou ki a feti febel, embe yo a degache yo gas. En tout ka, ki vivra ve la? Non e nap travesse nan plato sentral, nou pral pale ansam avek la roz. Bon, nou konen nan peyi da iti, nou kon l'eta ki toujwa priye pou genyen E aksidan pou gen trembleman de, pou gen ge, siklon, ba kon sou kon sa, Marcus? Pase ke gen yon situasyon nan departement sante e sou pon rivye fe acheval la, gen gro trou nan zon mi balen. Nou bral pale yon seman vek la oz pou nou konen, eske sityasyon an chanje ou bien eske pa gan yon ki fet? La oz, bonjou, koman la vi ay? Yeah. Bonjour Madame Foucault, bonjour M. Marcus, bonjour toutes les fanatiques Tac 509. Euh, ben, Madame Foucault, situation lui-même n'a toujours été demeurée, même jean sous pont Rivière à à Cheval, qui lui-même n'a pas été critique, vraiment grave. Nous rappelons que l'initiative citoyenne et au niveau de Ville mébalais initiative engagée, bien sûr, qui ont même été bloquées ça pour pendant trois quatre heures de temps il était te bloqué circulation parce que on connaît ponce si qui sous à fait à cheval là c'est lui même qui relie tout grand nord pays qui relie au plateau central avec capital pays avec mi balet au plateau central nous capables de grand nord pays à et et nord nord est nord ouest et pourquoi pas département de la tibonite parce que on connaît je vous dis à toute machine au niveau de Port-Brice, ce n'est pas plateau central qu'ils ont même yo passé. Mm -hmm. Et il faut que nous rappelions, pour euh, les amis du capitaine des journaux, Mme Foucault-Courpon, ça lui-même n'a pas été fait pour être capable de recevoir tout gros pour aller ça C'est un pont qui était construit uniquement pour être capable, en quelque sorte, de passer avec matériel pour aller construire un barrage hydroélectrique péligres. Et, bah, hydro et depuis le il ils n'ont pas jamais construit l'autre pont, c'est Mèm pou sa, e ke yo toujou utilize, e jounen jou de a Madame Foucault, gen grou trou sou pon, malgre te pete se devine fonti travay sou li, yo devine la ganti mortie sou li, eh bien avek, Dakazea, e bien mortie avek, kolom da ka di sa, e, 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 e m, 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 model materyel ki te sou pon sa, se l'i merite mèm travay la. Se swa ke yo kreaze pou anet, pou yo font travay definitiv sou li, Kou djoumres yo konstuyon lot pou ki kapab pèmèt ke sikilasyon e, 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 li mèm li fèt normal. A ve de malgre e, e, demache magistralo chalage li mèm li te fè opre gouvernement central an yè pajam fèt. Inisiativ sitwa an angaje pou souve mi balè malgre yo, yo, yo te blokye pon sa. Yo te fè apel a gouvernement central ve patikilyèman gouvernement gare koni avèk tout se pète ya an yè pajam fèt. e Madame Foucault kapab rete yon bon lè kon sa ou dan de pon sa li men li tombe. E daye, joun sot di la, l'Etat Haitien, se kon sa ke liye tout an tan ke pa gen denje, pa gen grouman lè krive, yon pap an kelke sot intervenu. E ben gen yon divers moun ki aksidente sou pon si la, parce ke sou pon de machin pa kapab kwaze sou li, se akote pou, pou, pou machin yo kwen se kwa, ou ki tou grou machin ou ti machin pou kapab eseye pase, gen yon, yon divers moun ki mouri sou pon fe acheval deja. pandan ane sa ou, wi. e divest moun moui sou pou an, e jouk sot pase la, ou gen gwo aksidan ki fet, gen yon 3 gen gason, yon moui, e, e de lot yon, de lot viktim yo gen piye ou koupe, pou yon yon koupe sou pou an, e porske yo par konen si gen trou sa yo, ki egziste sou pou an, e ben yon menm ya pete koui, yon machin feme yo, e bi sotan de a aksidan. E ben nan sa sa, Tak 509 ap mande avek gouvernement pou foun bagay prese prese, fè yon bagay prese prese porsi ke la vi moun kap pase souponsable, de patikilè, tout moun ki ap monte nan ou plato sentral, e moun kap soti nan gran nou peyi, an, nan departement de la Tibounite, nou des, nou d'ouest, e la vi ou an danje, le ou yve souponsable, pa kon, ki sa ki kapab pase. Lot informasyon, e madame Foucault, fandan, e, e, nou nan vil... Mi ba le, nap fon plan tepiket nou la an o nivou e, de vil Lascaobas. Fok nou dey ke moun nan zon Lascaobas, yo menm yo te bloke e wout la, porske yo pa jam mwen kouran elektrik la. Malgre tout travay, malgre tout sotan dey e, ki tap fet o nivou de baraj pelin, e ben pwennan nap pale la, divers moun nan ba blato sentral, e ben yo menm yo di ke yo pap kite govenman ga e konyen abityo avek blaka oul porske yo menm yo toujou genyen liniye e, e kouran elektrik elektrik la kom yon patrimwen. E ben, yon mande direktman avek e CPT ou kompri, gouvenman ga e koni an pou fon ba ga e prese prese. Sinon, yon pral bloke tout ba plato sentral la net nan jou kabine la ou. Paske gen di ves kote nan vil mi ba ale ki ba jam nye kouan, nan vil sodo kote ke la polis a boume ansama avek, e ben di, maten midi swa, e ben ta suppose elektrifye paske nou konen fè noa se sous insekurite. E ben di, ou men atou pri, yon vle envahi plato sentral e yon vle pase par sodo direktman. Ebe, eh vil so do li menm li plonje nan blak aout. Ebe, eh mal goutan di ap pale ou de kouran elektrik a goch a doat. Ebe, eh an pil kote nan bab lato sentral. Ebe, eh yo menm yo nan, nan blak aout normalman. Eh Ebe, maten Madame Foucault pou kesyon transport. E, eh, sa ap fèt normalman. E, eh, jo diyan se... Mercredi, c'est jour marché et ville Mibalea. En pile, si machin un peu partout à travers le plateau central, il y a sorti et Belader, avec un pile produit qui est acheté à travers la République Dominicaine, puis on est capable vendre dans le marché Mibalea. Les qui et la également, si la est sorti et dans toute zone en voisinant qui apprend chez Ville Mibalea, puis on est capable de venir la Question transport fait normalement, tout le monde qui sorti au niveau de Port-au-Prince pour rentrer Mimalea, on est capable faire ça sans problème parce que ki anon debil de fe 5 et demi du matin yo ouvri pou kapab li kite masjin kap soti pou ap rentre o nivou de blato sentral ou jou mwese masjin kap soti nan ba blato sentral yo ouvri la pou yo kapab rentre nan kapital piya Madame Foucault nap monte HESH yer Foukondi genye Universite Notre Dame d'Haïti da et NDH nan HESH et nan TET kouli anseman vek centre d'entrepreneuriat avek formation integral ki se se E-F-I, eh li men ki ouvri pot li. Ave di de sentre d'entreprenaryan e di de formasyon profesyonel ouvri pot li la nan vil enche. Si te yè ou yo te fè inaugurasyon si la, se jisteman pou yo kapab a pemet aske jen yo ka soti anpe patwa drave tout peyi ya, yo pa bezon de deplase. Pou yo al fè yon master, pou yo al fè yon doktorat, pou yo desen nan lot vil yo tankou pou yo alek. Swa kapa isye ou di mwen sibe ale o nivou de kapital peyi ya, men nan es, yo pa bezon de plase, yo pondre, yo ouvri pot yo pou resevo a tout le djen, kap soti mwen pe patwa -tou trave, tout peyi ya pou yo kapab vin pran formasyon adekwa ki a pemet ke yo kapab util peyi ya. Men genye pey eral. Hiralde, c'est lui-même qui s'est initiateur et mouvement, là. Mais lui-même qui te prend la parole, il dit, je vous à l'église, l'église catholique, dans la zone pastorale Jean-Paul II. Et il faut que nous disions hier, yeah, tout c'était fête patronale et, et zone pastorale Jean-Paul II qui était coïncidée ensemble avec, on nous capable de dire. e ouvertu santa de formasyon si la gen yon mes solanel ki te chante gen yon monsenyor desino ki li men pa prizan ki te al eshele internasyonal ki te bay en kelke sot plas li avèk monsenyor, avèk monsenyor de vek, ki li mèm te prezant, ki te en kelke sot assurè, et, et, et intèriman monsenyor de zinò, fòk moun di ke monsenyor li mèm ki ta pale, ki eksplike ke l'Eglise Katolik nan zon pastoral Jean-Paul Béat, yo mèm ki konstuit 140 l'ekol, 140 140 l'école primaire à, à secondaire et puis ont construit diverses universités qui permettent à ce que jeunes eux-mêmes même capables de je jeudi à trouver sur le marché du travail eh Ils il dit que directement l'Église catholique l'Église elle-même là c'est justement pour continuer à faire bonne action pour yo continuer non seulement à prêcher l'Évangile de Jésus-Christ là mais c'est pour être capable en quelque sorte aider eh, pour que gagner les deux bagages qui fait au niveau de communauté Noté, hein, et parce que Jésus-Christ lui-même l'était bah, par modèle là, et même l'Église catholique au niveau des départements sans payables, particulièrement dans l'Èche, il y a continué le travail justement pendant qu'il y a metté des formations dans tête la jeunesse. Et bien Mme Foucault, dans ce là, a des possibilités justement pour qu'on soit capable d'étudier, pour capable de faire doctorat doctorat, pour qu'on soit capable, en quelque sorte, de venir de expert en, en vétérinaire, et pour qu'on soit capable de de d'experts comptables pour gagner un centre de jeu pour Timoun qui sortit dans l'âge de 5 ans pour arriver et 15 ans, avec dit Timoun sait que recevra chaque vendredi après-midi, chaque samedi matin et samedi après-midi, justement pour qu'il soit capable, en quelque sorte, de partager connaissances avec l'autre Timoun qui aux États-Unis, qui la France, qui Canada, par Zoom conférence. Avait dit que c'est une très belle initiative, en pile par an qui était là, content, justement pour... Ouais, en quelque sorte évolution et pour ne pas dire l'église catholique et pourquoi pas et, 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 et université notre dame d'haïti qui en quelque sorte a fait parler de lui sérieusement au niveau des départements cent pays -a. et faut que nous disions que université Te Notre-Dame d'Haïti, Madame Foucault, lèk el voye, elèv yo al kompoze nan, et e, tanko, efimye yo al kompoze nan examen l'État, se, e, se rezultat ekstraordinèr, porske se yo men ki toujou bay plus efimye, et non selman, et men loréa nan konkou l'État, a traver tout peyi, e d'ou epè pe Hérald, e li menm, ki tap pale, li mèm li ankoraj, tout pa an, kelke swa kote, yo yo yi, a traver peyi ya, pou yo kapab an kelke sot, pèmèt ke piti ki yo mèm yo vin, in an universite Notre-Dame, ki nan vò plato central, ki ap fon travay de kalite. Ebe fòk mèm di monsenyor Foublas, te fini pou li di, ke li pataje la pe, li vòye la pe, e sou tout pèmèm, Pia, porsokon ko konen peyi d'Haiti, se denye tanp konon mouman ki difisil, e li espere direktman gen yon stabilite politik, ekonomik, justman pou ke Pia kapab ale sou ray de devlopman dirabla. Dou, Madame Foucault, e ben, fok moun di pou kestyon e, transport nan vil enche, sa ap set san problem pou maten, e, sou bezwen ale Tomasik, Marissade, Sarkarassou, Sarkar Kabajal, nan gran ou Pia, ou kapab fe sa san problem, paske gen diverse ti machin ki deja ap pike la pou yo ale Saint-Raphaël, pou se ke ou konen se fète patronal Saint-Raphaël e nan peryode gen ap pale la Madame Foucault pa gen kote pou pike epeng nan Saint-Raphaël e men gen tropi Kanada-Haiti ki tanou pe performe aswaya ki yo men an toune a traver la republik dominiken, se demen soya, demen je diya, ke an pil moun pral dan se kupa ou siya, o nivou de vil Saint Raphael, en men mkak 509 pase por Danbam, pou ke m salwe tout moun Saint Raphael, parce ke se la kaime, se la mne, ou mwen bon, mwese neg wasi mal neg Saint Raphael, Maman. ou mwen bon, m tou salwe tout moun, gen Saint Raphael, net ki ap pran blizyo nou mwen ken ap pale la, dou se tout informasyon sa, ok, degye, pou m men mater, men ap mwende avek tout ti man et qui a sorti un cap chargé pour Vincent raphaël Mes amis, conduis avec prudence, conduis avec prudence et toute machine qui prend direction au grand Nord-Pays, -e qui a passé par saint en... Raffael, ke vil la li men, e, se, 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 se la fiesta ki gen la o nivou de Saint-Raffael, kondwi avèk kouydans, men jodi atou, se nou solman jou mâche Saint-Raffael, se jou mâche, e vil eche egalman, avè diyo, mè zami, ti mâche ni apsote, ti tout kote, yo kapab vene la vit a ese tout informasyon, sa vè ke nou te gen pou fukou taksèk san lèv pou n'bade pou pi gojoun al peyi ya e, pou matin. Mèsi, mèsi gason, passe bon la jouni. Kè mè fèm? E hey Markus, mm -hmm. bon mpè mè tou gade yon video. video sa, se zon kote ke la wòz sot eksplike nou la ki gen yon gro problem, sou pon agen tou, an epat ki mouman, yi ka tombe. Bojou bonsoy, fanatik, tak 509, jodi ala nou prezen nou sou fè a cheval, sou pon fè a cheval nan mien bale, nan moun drou yi yeah. bièr. Eh, Na pondro pou an ki nou a eta ki vwèman kritik ba yo ekstremèman dikisil Nou an direk la sou kontak 509 sou pou fè a cheval Jusèman nou ven sou mi jè gade pou ke nou kapap ba montre le monde Eta, wout, mi balè a li mèm liye Poun ba di pou, mi balè a, pou sa ki, se, ki sou rivye fè a cheval Nou bam se Samuel Laoz nou an direk te debi mi an balè a iti nou pral montre nou, komanse montre nou deja, eta wout eta wout la nap gade we, de machine pa kapap kwa ze, we li ze ou lot kote machine a oubite pase, nap gade eta poun ok gade eta poun, jenye eten nou nap suiv avèl nou we, nap gade yon ba nap gade we, e yo yo oblige utlize pou vwa a dwak la, sou ap soti ou nivou de hop la pe sentral E non solman pa damwe mèm mw kapè sou poun la, machin sa kap pase la sou kem, santi poun ap vibre, ave de pou an touven nou etat ki vreman deplorab, nap mwen di an saman, gouverneman santral, jistman pou ki yo kapap fon bagay. Gouverneman ga rekoni avek CPTA ki la, fon bagay pou moun plat de santral, pòk se gen ap eksplike pou tout zanmi telespektatèyo, tout moun kap soti -si o nivou de Gonaï, fòr de pè. Jan la bel, kap ay fye, nord-dest, nord-west, se sou pon sa, justement, yo pase pou ale o nivou de kapital beya. E mèm jan tou si ap soti nan kapital beya, pou yo kap ap monte an wou blad de sanjou. Sa se rivye la, gade moun kap pen an ba pon, ok? A se rivye, sa eh, se rivye fye a cheval, nou sou pon fye a cheval. Gade eta, gade wè. Ouais. Gat koman, si ma se machin nou bi la pon se kor ou juste man pi yo pase, parce que pase la vreman difisil. En tout ka, me mm -hmm. espere ke dirijan yo lo brame yo, parce ma kleyan se ma vor, l'Etat nou gen yon son l'Etat son l'Etat organizasyon. Son seri de dirijan ki chita ka priye chak jou moun diye bete o oh, l'Eternel Papa, felab li a tombe pou nou kote ki de nou denon. pour nous cacher joindre aide pour avion pour hélicoptère qui débarquer ou ou a ouais tout SOS ka planse route la pas bon coule tombé ou pral gari koni nan hélicoptère débarqué Ou saisi ouais ça. l'état a pas jwenn pompier. Mon mon pa ka dit le pompier. Pour gagne si l'état paraît. Mon pa ka di bon si c'est pompier Haïti OK parce que pompier Haïti Même si ou la a machine ça va veut dire pour ça. Hey, poubyan nou be a ide a iti, e eh, ma akus, nou son jete gonti fekte pre nan minister, eh, nan minister la justis. Le sa oh, se te, a me se saril akor, nek do ak la wi, bento dosè, se te bento dosè ki te minister la justis, di fe pre nan minister la justis, la e eh, la polis kuri vini, pompye kuri vini, masin nan devak kuyo rive o di pa gen dlo. Se moun ki oza lantou kap debaka seman vek tibokid lo pou eten di feya. Ok? Moun ki oza lantou. Nan, nan lot peyi yo, lor masin nap kouri, l kouri sand lo, paske yo geta di mena ki espas nap konekte, mena ki distans skyline, nap jwen lo. Kase, mm -hmm. gon distans masin nap kouri. pour river non seulement ça tout à vitesse la courir s'il est en charge de l'eau l'a difficile pour river rapide donc c'est ça que fait dans chaque construction que vous a fait yo yo arrangé yo pour que yo quitté attente si t'a as des faits qui pétait bien que pendant dernier temps là façon on fait caïo marcus dans pays à l'étranger même manger on a fait depuis que chalet De pa se goun fason la pompon de kalay, pi gen bagay kap boule, pa eksepsi wap fryon bagay, pi l'huil la vin to a sho. On e lè l'huil la vin to a sho, ou kap vin wap pren sat sho diya, non selman sa to wap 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 pe kap monte. Alam deklonshe nan kay la karima. Le alam na deklonshe. Si tout fwa ou patande ou mien goun lot bagay wap regle, si alam na djure, la polis ap debake karima. e ge sistem, ge kay tou, imediatman go kantite segonde ki pase, ou pa ge te batay pou pousse la fime, pou eten du fe, pou fonja, pou retire chodia nan espas kote lte soufwa, pou mette lon lot kote pou lfret, tout kay la sal nan moun. Lo deklanche! Ape ti se telman yo prepare, a yo koni wap fe manje, di fe kapran. Moun sa ou ge te antri moun? Dans la modernité, ya, lorsque nous même nous toujours... Mais pas même si la modernité. C'est bon niveau. Même construction qui a fait, tout va a automatisé. Clair. Et donc, ce n'est pas tellement le système bien monté. Les pas nous réagissent. les tout réagissent. Le Automatiquement, on signale que l'agon du feu, l'eau déclenché. Parce qu'il faut réagir. Il faut automatiser le système pour ça dans le cas là pour pouvoir capable répondre avec des de menaces, des dangers. Et c'est ça qui fait tout dans notre infrastructure dans notre pays qui est modernisée. Même dans le port, il y a de moins en moins de monde qui travaille dans le port aujourd'hui parce que tout va automatisé. Vous comprenez? Mais même grû, automatisé, même pour mettre un dans le c'est beau y un niveau de monde à C'est vrai qu'il y a des avantages, parce il y a de moins de moins... De moins en moins de monde qui travaille. Mais en même temps, tout, le travail aller plus rapide. Comme tout ça, tout ça fait des avantages avec des avantages. Mais le regard des avantages que ça offre, mes amis, nous que vraiment avancer, très avancé dans le niveau de modernité. Alors que nous-mêmes, nous sommes dans l'antiquité toujours. Bon, je ne vais exagérer pour dire antiquité, mais nous sommes vraiment loin de la modernisation et fait avons fait de pays. Nous sommes vraiment loin nous vraiment loin et, et gardez qu'on y en a parlé de machine cap auto drive il y a parlé de maison qui automatise les gens là il y a parlé de port qui automatisé presque toute bagarre automatique mais alors que nous même c'est un monde qui veut porter son bagage là là donc c'est si monde n'a fatigué toi va pas faire. même l'état en c'est si pas un poco niveau ça non ça, ça veut dire boîte l'état pas interconnecté entre eux non comme si informatisé d'abord puis interconnecté entre eux non si vous avez pour un service dans telle boîte c'est sorti pour sortir pour aller l'autre boîte et en pleine fois, il arrive pas signal pas un signal et pas un signal, qui m'a est là ou qu'elle a là pour 8 jours ou qu'elle a là pour 1 mois ou pas jamais je ne service donc c'est dans niveau arriéré ça que n'y toujours pendant que y a un de monde qui est responsable dans la boîte c'est les gens qui étudient à l'étranger c'est les gens qui étudient côté des modernisations qui sont fait dans une série de structures dans l'état Ou byen nan, nan, nan prive. Men yo pa kapab pran sa yo, yo pran e al etranje a, a pou vi mette la iti poske un, yo pa anvi depanse pou sa, yo pa anvi investi nan sa, yo plus anvi investi nan tetyo ke nan peyi a. Malouzman, se kompote man sa ki ap kaze peyi a pil fwa, tout fek yon bakante nan modernite a. Mso jè, debi nan ane de 2000 yo, mani gateron di sa, ke sin zin ap devlope peyi a, fad vreman aksepte ke peyizan ap vin modernize, alo, Le système n'a e, si e <laughs> bon, pas été modernisé. L'État a modernisé, mais ça crive Foucault, c'est qu'il y a un jeu là-bas. Et si l'État a modernisé, il n'y a pas trop de raquettes. Les raquettes sont moins. Et ça, c'est dans problème là Tellement qu'il des gens qui travaillent dans le pays. Il y a des gens qui travaillent dans le Non, dans le service public. Donc, automatiquement, quand on informatise le système, ou modernise le système, on essaie de pas de travail pour le faire. Donc, il faut faire un choix à un certain moment. Est-ce qu'il n'y a pas de possibilité pour toujours gagner à quitter dans système système Ou bien, nous avons modernisé moderniser le système pour que les gens puissent avoir un service rapide. Parce que je dis à modernité, je service rapide. Besoin faut un passeport un, deux, trois jours, passeport de même. Rapide. Donc, service rapide. Mais ce n'est ça pour montrer que y a un pays qui a développé, un pays qui a modernisé, un pays qui pas prêt que être dans camionnette pour appeler les yogans, Yogan. Donc, ça, c'est extrêmement important. Power, bader, ou sa, ou sa, anik vini plen poch bo koman pil nek bezwen pa arret nan san sa tou ase geni nek tou li bezwen montou se li gen deni teknoloji ya la bgado ou menm ki jist a bo kote la ou bagan en amon Dummel, pou l fon stil sou ou pou l kompleksyon se kon sa, sa pou l meto tou e pou l manipulo pi bientou pou l meto nan nivou kote se li gen modernite an amen se li gen teknoloji an amel se li gen mwa an amel e l meto nan posisyon pou ap vinman del gen tout sa ou tou nan nan, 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 nan peya malouzman En tout ka, e, nam suivoun wè kiko tene gyo apmen ap e peyi ya, eske gen li de la, kom baron nese fukou wè di gede moun a te ala, de kanti, poten sel kanti da gede li de, kandide, de kamene nou nan nivou sa, menm boku wè, pasen baron bouke le a te ala. Mwen chè, wè pale de ah, moun. Mwen pa mèm ale nan bouke le mèm. Gwantito mm -hmm. tokre le Ibrahim ga som. Non, nou pa ka, nou pa ka, nou pa si kago eu boukele. Non, ou kon nou? Non. An nou di blaka, blak. Ase kamen. Yon pa yon mte a ori ason lot. Son jen gason, mse pi jen ke boukele. Bon, mwen pa se mse kago 37 ou 38 an la. Mse pi jen ke boukele. Yon pa, mwen pa, mwen kwa yege tout sa? Bon, mwen pa se mse kago 37, ou mwen, mwen pou 37 an kamen. Yon pa yon mte a ori, bon, mwen pa gade l'ajili, non? E men m'pase mse Si msè pa nan 30, 36, 36, si nan 37, kèmèm pou pi, pou pi blis. 36 an. Kèmèm? 36 an. 36 an. 36 an, vizèm. Ya, yè, si moun 86. Oui, non, 80, 88. 88. 88. Mm -hmm. 88. Donc, ou gen moun sa ate a la. E se pa jò, di al sou pou vwa, non? Ni gòm bon, ni gòm bon 2 an la, hein? Oui, mou kapap di lèl te moun. Kèmèm? Kèmèm? La, la, la mais au pays, côté le penser que mon pou pou. Ou donc à tout critiquer des choix que le fait, c'est normal. Pas j'en gagne qui est infaillible. Pas j'en gagne qui est parfait. Pas j'en gagne comme si, qui pas mende et. Et pas j'en gagne qui pas mende que. Ke... Alors, toujours qui est pas pour évaluer. Mais on est jeunes gars qui prend courage, li, qui font coup d'état et qui décide que la mène le pays nous. Mais E la boum e koum depis pou se koum se yo la, Marcus, ma koum se. Ma pou te di skoum siye, li djou nan 10 an ankon, nan Afrik lou wè se la, se yo menm ki suppose nan kè, ave di se yo menm ki, ki suppose pou, pou mon, kè, tout pou mon ganyo. Wansam nou la, ae kè a li menm ka poum pesan tout kode, ave di tout lot ti peyi ki, ki kote yo. Et eh, euk pour modèle là oui et eh, pendant tant ça ils ont boosté l'autre pays yo pour yon même yo avancer oui oui et monsieur il trois batailles que la mène monsieur il trois batailles que la mène la en bataille contre le système là depuis longtemps mm -hmm. système comme ce qui lié avec des puissances anciennes puissances coloniales qui mm -hmm. étaient toujours en prise au pays a. donc on sait mm -hmm. de petit grand monde qui était là dans le système même chaque bataille contre eux, c'est normal parce que et dès entrer dans parti ça grand pile intérêt obligé combattre même chaque bataille tout contre puissance étrangère, notamment la France, qui a un peu d'intérêt dans le pays Burkina Faso. Monsieur Abataye est contre corruption. Parce que c'est corruption qui est la cause au bon pays africain dans une situation vraiment déplorable. Donc, monsieur, monsieur, monsieur Abataye cause et âme, et c'est ça qui balance certaines certaine légitimité. Donc, de plus en plus, où ouais, il y des couches populaires qui étaient anti-réticentes, il y a beaucoup monsieur dans la bataille-là. Ils ont commencé à faire confiance. Parce que vous êtes désintéressé, parce que vous êtes qui le ouais. ou côté le l'Bralie. ou êtes contre le côté le l'Bralie. Mais monsieur bon, Montouet qui va le plan, paix <tiple> ensemble avec Monsieur Montouet mon qui va le braler lui-même. Monsieur Djou il a un tel partenariat avec tel pays, mais pour ça qui ça l'a gagné Il a besoin de sécurité pour aller le bon côté la Russie, mais qui vient coopérer avec la Russie. Monsieur Claire, monsieur Vananou, les deux bords. Et monsieur Claire, je côté le braler. Mais avec ce qu'on va ça Son joun lè, mgon pochman ki tap travay nou materyo de konstruksyon sou wout taba. E fen kouvè. Genyen met materyo a, gen madam met materyo a kap travay la tou, e goun frey kap travay, frey madam na kap travay na espas la. Yo achte lo materyo yo, yo vini yo kontrole yo, yo rentre nan depo. Se la jantou jap manke. Materyo yo vande men, goun problem kob. Toujou goun defisi, on 5.000, on 10.000 dola. Ya mè kon ya la, wach mè an ki tap travay, e ite responsab pou ke, kama yore le moun zavou, resevwa moun yo felis, ki so ap bezwen mè pri, etc. E pi bo fich la pou wal peye, e pi apre sa pou pase, wal... Ou al pren sa ou sa t'achete ou nan ou l'ot espas. E pi kou nya la, nan reynyon ki tap fèt, pou konen ki kote y e rey asoti, le ap verifye tout fich yo we, men kantite, moun nan vi n'achete, tout bagay yo toujou bien kondone, men kesyon la jan toujou gon pet la da. E pi poch la di, mwen poch se sa nou kapab fè, Se estalè kamera. Ola? Mm -hmm. <laughs> estalè kamera nan espas la pou nou konè. Ki sa ka pase pase? Gen kou ramè tè kamera. Ebyen eh gason mwen. Le omè tè kamera vre. Le reynyon tap fèt. Fre madam tè la. Madam tè la. Met bisnis nan. Mè syè a tè la. reynyon fin fè tout moun d'akò. Yo fin installe kamera. <laughs> Madame nan toujwa ap jwou re, la ge kèsyon defisi we. Premya moun ki pète kòke, pou kèsyon kamera sa. O, oh, moun pap fin fè moun konfians, sa ge la pou ge tout kamera sa, ou tout kote kap si veye. Moun bral pipi pou gon kamera, talo wak tan de video pralal. Madame met bizis la k pète kòke. Li mèm ki ta suppose e, e kampe ansan ak mesya pou mète plus prensip. Madèm mèt bizis la pète koke okay, paske kantite la ajan malgre bizis la se pou ma ril. Fason kon ap biye pase, jen famil kon ap volè, famil pa ka volè kon san kon, sa deranjel. Li vin fè gro diskisyon ansan ma negla. Sa pral fè negla komprèn ki yes kap vole nan bizis nan? Se fomi fiya kap vole epi madame nini men ap fe kouveti pou li. <laughs> Donk, nan peyi da iti, bagay yo telman komplike kwa mante ka kompran, jovenel Moïse tap pale de sa, sistem bout papye a fon finan san makli nan peyi a. Mm. E, pou finan anseman vek sistem bout papye a makus nan kle fok gen elektrisite, bagen wout pa boa. Se elektrisitek pou genyen. Se imediatman gen elektrisite, pou kombite al ouvri, se elektrisite, pou kamera foksione, se elektrisite. E moun ka batay pou sa pa, chanm fet li rele otorite yo ankon. Pase, bon m'eksplik me kon bagay Markus. M'pase nan divers peyi gen de pa wol m'entande, la pli pa a isi ap repete. Bon m'eksplik me kon ki sa. Anpil fwa kon do de moun yo di, mvin kay blan map redi, mvin kay blan map pase mi, semen, fwa kompran. Si a iti te nan etan anomali, semen joun tap travay, semen joun tap peye bil chak mwato, ou tap peye kouran. Sa trese po, te moun yo te koni. Eksatman, ou tap peye ta bil telefon nan, ou tap peye asyranse masin nan tou, ou tap peye tout, pa ge peye ki pi di pa son lote. D'ailleurs, s'il le pas comme ça, ou ne à quitter la caillou pour aller chercher la vie de l'autre côté. C'est parce que le système, ils ont dit, mais comment l'État a supposé fonctionner, mais comment le pays a supposé marcher, mais comment nous supposer payer les yo mais comment on a contrôlé chaque petit détail. Et l'État dans l'autre pays, pas un sens ou un où doit l'État, quel que soit... peyi wal kache a les etazi n ap pati deyo pase fol touche la jal do l mèm. Iba nan as. L'eta pa bjouan sa ma gò. Ou kon sa k fè, la pli pa a isen kon ap fè deklarasyon sa ma kus. Se pase ken an peyi da Haiti, moun m'm jwen nou moun ki pou konekte pou mwen. Moun m'm komprise, moun m'm vòl lè sou l'eta. Komprèn bien. Oui? E sa k mm -hmm. fè, nou fè peyi a son kèsyon de konsyans d'abòr. Pwè nan wap di lot pe ya difisil la, se pas kon pa jwè nou kote pou volon priz. E bi pou konekte pou wap dormi, wap enjoy. E pou pap peye kouran. Ou pa jwè nou kote pou ke wale pren dlo a, e bi pou pap peye pou li. A gen bagay kon sa. Ou pap peye, ou pap jwè nou servis la. E bin la, ou vin gen yon obligasyon pou chèche travay pou fè. Ou pa ka pa chache travay pou fe nou? Pase, pou gen kouran wap peye, telefon nan ou rive le mwen pa ka peye l, yok ou pel pou, ou pa ka kominike, <laughs> ou bon chwa pou fe. Men an peyi da iti, se sak fawen, gen pil politisye makus, mem sou to dene glase le tenel de zame nan peyi da iti, men rive l rive, nan peyi a l'etranje, esk o tan de la pfe la pliye le botan akon, non? I pa kapab. Pase ke, mem sou te del te fin senat, te fin minis nan peyi da iti, pa la vem, lel debake a l'etranje, ki sa l devni? Esk el rentre nan sistem lor peyi a? Ki avansman o tan de l fe? Lel ki te peyi da iti lale lor kote, nan komino tel debake a ki gen aisyen, Koman lè de a y sin sa yo avanse an tanke moun ki fe eksperyans deja nan l'Etat? A chanm gen bagay kon sak fet non. Pase ke, lè ne glate nan l'Etat nan peyi da iti, se vole lè te kon vole. Se pa travay lè te kon travay vreman pou sa ke lap jouye yo. Bien pase lap, bien pase yo, e se pa redi lredi pou yo. Lè jos batay, fe korupsyon, tobe nan l'Etat, vole, bien pase pi lorive nan lot peyi ya, ou pa ka fel, koto pran jen kote pou vole. Denye man, ma praple mte gon palmente, e li debarke nan peyi les Etats-Unis, nil ke pa gro fizil, nan men le sekirite la pfe. Gon saldi, Marcus? Mm -hmm. Travay se la liberté. Manto. Se, se pou mdou, si peyi ya tap funksyonen nan mal, ou pa tap ka palmente, sekirite ou tap ye, se pa pou rabese moun kap fe sekirite, nou? Pase ma pleyon se ma vaw, chak moun gen nivoyo nan la vi. Gen moun oui. ki pou milyonè, gen mm -hmm. yen ki pou employè, gen yen ki pou profesè, gen yen touk pou mandè. Depo daman mm -hmm. de fason kondwi vi ou, ki objektif ou koto ou deside menè tè tou. Mm -hmm. Pase jan tap ekspikel, tout moun ka pa ka rich, men tout moun gen posibilite pou ke yo manje, yo gon chanm kaj pou yo dormi. Nou mm -hmm. kles ou sa. Donk, nan peyi da iti, Neg la chef se vole, la vole. Se sak fore, imediatman ki te peyi da iti, lal nou lot peyi, ou pata de ki kote nou sit anka. E sak fe tou, lal pase nan l'Etat li batay pou l'tou mil ti milyonè. Paske l konen pa gon kote l'uive sou la ten nou, lot peyi la pa ka fe aksyon sa yo. E anpil fwa, lota de neg yo dwa iti cheri bi bel peyi, pa son anpwen, se pa nan kesyonat si bel anmen nou makus. Se mm -hmm. Fransou nou fè korupsyon an garsan. <laughs> m ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito na bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.